Pèp Latibonit la, kòman n ye, kòman n ye? Jodi lendi 29 la. Pandan w tande Sexy te pran pèp la t ap fè yon mach nan pon sonde bagay, y ap mande leta, bay, pran responsab nan Latibonit. Wa Latibonit la chita la depi granm maten pou l tann mach sa la pou l te wè mach yo men yo. Men wa, men Latibonit la, wa Latibonit. Èske n wè kote l ye la men li Kafou Pèy? Se, gad kòman yon jeneral alèz mesye. Wè li? Men vantilatè l. Wè kòman yon chèf alèz. A, m panse nou menm, nou menm, nou ka toujou di e pa vre men ni. Wè la, nou wè, men antre Kafou Pèy la. Chèf Mazo k ap vin la men ni. Sa e kote pou fè pou al Gonayiv, Okap. Kafou Pèy li ye men ni. La e kote pou n fè pou n al pon sonde men ni. Epi men wa. Men mèt Latibonit la. Chèf, ou pa t ap di yon mo avè yo? Yeah, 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 yeah. Sa m t ap di a popilasyon an. Moun yo, moun Latibonit, m salye nou. E tout chofè kamyonèt, chofè bis, chofè kamyon, chofè moto. Mesaj sa m te ba nou l deja depi avan yè, e mwen nou pa aplike l. E m reba nou l ankò. Jodi ki jou? Jodi lendi 29? Jodi lendi 29 jiyè 2024. M ap voye anons sa a ba nou. M wè se nan wout anndan nou plis fokis pase, nou poko vle pase sou wout nasyonal la. E m voye mesaj sa ba nou jodi a. M ba nou dèle 3 jou. M ba nou dèle 3 jou pou m ba nou pase sou wout nasyonal la. M ba nou dèle 3 jou. Depi nou konnen se wout anndan n ap kontinye pase sa nou konnen wout anndan e pa nou. Nou te fè tout dinozò nèt kadriye atè a la. Tout dinozò yo nèt kadriye atè a. Nou tande. 3 jou. Pou nou pa pase nan vrèman wout nasyonal la, sa nou konnen wout anndan se pa nou. Si nou pa deside pase nan wout nasyonal la, mwen m pral fè yon beng desann sou nou nan wout anndan. Pèp Latibonit la, kòman n ye, kòman n ye? Jodi lendi 29 la. Pandan w tande Sexy te pran pèp la, t ap fè yon mach nan pon sonde bagay, y ap mande leta, bay, pran responsab nan Latibonit. Wa Latibonit la chita la depi granm maten pou l tann mach sa la pou l te wè mach yo men yo. Men wa, men Latibonit la, wa Latibonit. Èske n wè kote l ye la men li Kafou Pèy? Se, gad kòman yon jeneral alèz mesye. Wè li? Men vantilatè l. Wè kòman yon chèf alèz. A, m panse nou menm, nou menm, nou ka toujou di e pa vre men ni. Wè la, nou wè, men antre Kafou Pèy la. Chèf Mazo k ap vin la men ni. Sa e kote pou fè pou al Gonayiv, Okap. Kafou Pèy li ye men ni. La e kote pou n fè pou n al pon sonde men ni. Epi men wa. Men mèt Latibonit la. Chèf, ou pa t ap di yon mo avè yo? Yeah, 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 yeah. Sa m t ap di a popilasyon an. Moun yo, moun Latibonit, m salye nou. E tout chofè kamyonèt, chofè bis, chofè kamyon, chofè moto. Mesaj sa m te ba nou l deja depi avan yè, e mwen nou pa aplike l. E m reba nou l ankò. Jodi ki jou? Jodi lendi 29? Jodi lendi 29 jiyè 2024. M ap voye anons sa a ba nou. M wè se nan wout anndan nou plis fokis pase, nou poko vle pase sou wout nasyonal la. E m voye mesaj sa ba nou jodi a. M ba nou dèle 3 jou. M ba nou dèle 3 jou pou m ba nou pase sou wout nasyonal la. M ba nou dèle 3 jou. Depi nou konnen se wout anndan n ap kontinye pase sa nou konnen wout anndan e pa nou. Nou te fè tout dinozò nèt kadriye atè a la. Tout dinozò yo nèt kadriye atè a. Nou tande. 3 jou. Pou nou pa pase nan vrèman wout nasyonal la, sa nou konnen wout anndan se pa nou. Si nou pa deside pase nan wout nasyonal la, mwen m pral fè yon beng desann sou nou nan wout anndan.